E li te ka zòn 10 è edmi, pral pou 11 è, lè m resevwa yon apèl de Carl. E lè m vini la, malgre m prezante m bay mesye yo, yo gen youn ki ale menm ki pouse m. Lè m di se mwen ki konsil jeneral, Bertho ki bò kote m nan, ki konsil jeneral Dayiti a Santiago, donk ki la pou m reprezante Ayisyen yo lè yo gen pwoblèm pou m entèveni pou yo. An reyalite, m ap kite se mesye yo ki ekspoze sitiyasyon an. Men mwen panse moun yo, imigrasyon isi a pa respekte pwotokòl ke nou gen depi 2004 avèk gouvènman dominiken an, ki di depi l fin fè 6 è nan aprè midi, yo pa ka ni atake, ni vin pran moun, vwa menm pou yo depòte yo. E nan fen semèn, sa vle di nan wikenn, sa pa posib non plis. Ò, li te 10 è edmi, ap balanse sou 11 è di swa. Anplis ke moun yo anndan yon antrepriz, moun yo ap manje, moun yo ap bwè, moun yo ap diskite antre yo, imigrasyon vini li bwote tout moun yo. E yo tèlman ap bwote moun, gen moun ki gen rezidans amerikèn, paspò ameriken, menm yon dominiken. Sou la nou a pale de sa plis. Menm yon dominiken yo pran. Donk, pou mwen menm, se pa yon bagay k ap fèt nan kad travay migratwa ke peyi a gen dwa pou l fè. E m toujou di tout sitwayen ayisyen, m ap travay ansanm avèk yo, tout lidè kominotè, m ap travay ansanm avèk yo. M toujou di pou yo respekte lwa migratwa peyi a. Men sa k fèt yè swa pa gen anyen a wè ak kesyon lwa, kesyon migrasyon. Se yon bagay pèsonèl, se yon bagay rasis. Paske gen kreyòl ladann, paske gen ayisyen ladann ki sòti pou yo depòte moun yo e fè maltrete moun yo, men vrèman se yon movèz sitiyasyon ke moun yo viv yè swa. M ap kite Carl avèk lòt kòlèg yo, lòt konpatriyòt yo eksplike sitiyasyon, men mwen la pou m akonpanye yo paske se travay pa m sa. Bonswa tout moun. Mèsi a chak grenn moun ki fè deplasman la jodi an ki la pou vin sipòte. L'union fait la force. M apresye wè depi maten tout apèl m ap resevwa, anpil moun sa deranje, ki konnen la OMAT depi lontan, nou pa janm gen modèl pwoblèm sa yo. E yè swa gen yon sitiyasyon k pase la ki te trè grav. M vle fè nou konnen ke n ap travay men dan la men avèk konsila ayisyen an pou sa pa repete ankò. Se pa premye fwa sa repete an Repiblik Dominikèn, men m panse se dènye fwa. Si nou leve men nou, si nou leve vwa nou ansanm, m panse se dènye fwa sa ap fèt. Paske m panse ke li absurd, li se yon bagay san sans pou antre nan yon biznis a 10 è 30, jan konsil la te di, apati de 6 è, pa gen moun ki ka, ou pa ka depòte, ou pa ka, ann di migrasyon pa travay aprè 6 è. Pou vin nan yon biznis kote ki gen etidyan, yo pran 2 moun avèk paspò ameriken nan men yo, se anbasad amerikèn yo oblije rele pou lage yo. Yo pran pwopriyetè biznis lan, ki se Jonathan, ki se asosye m, avèk yon sedoula. Jis paske yo di l pale kreyòl, sedoula nan men l lan se yon fo sedoula. Nou te jwenn fòs piblik la, nou te jwenn fòs anpil moun ki t ap sipòte nou. E jodi a la ankò nou pwouve ke lè yonn gen pwoblèm tout soti. M mande pou sa pou l rive kote l dwe rive a, pou l rive nan enstans konsène yo, pou nou jwenn yon solisyon avèk sa, paske nou bouke fwa sa. Li pase Eurofolia, li pase anpil kote kapital, nou viktim anpil de li, pèsonn pa janm pale. Gon rezo mafya k ap travay, depi s on machin ki gen plak ayisyen ki pase sou wout Bonao, yo fèmen w, yo di w se lapolis, yo antre nan raje avè w, yo vòlè w, yo bat ou, Ayisyen pa janm pale. Si nou rete konsa kòman y ap fè konnen sa k ap pase a? M mande nou fòs, m mande nou kanpe, denonse move bagay paske isi an, wi se pa lakay nou l ye, m konnen se pa lakay nou l ye. Men nou tout ki la nou la pou sitiyasyon pa nou nan peyi nou. N ap sove pou yon move sitiyasyon politik nan peyi nou. Se sa k fè jodi a nou la. Men m panse ke gen dwa imen, gen dwa de lòm, m panse ke sa k ap fèt la la nou pa sipoze aksepte l. Sitou si nou legal, sitou si nou gen papye nan peyi an, n ap pote kòb nan peyi an, tout moun isi ap peye dlo, n ap peye kouran. Dominiken pa respekte nou, men l pa konnen fòs ekonomik peyi an depann de nou. Si nou fè kalkil, konbyen kòb kay, dlo, kouran, manje nou depanse isi a, si nou t ap depanse sa lakay nou, lakay te ka pi bon. Men sitiyasyon peyi nou, kidnaping, yon pakèt vye bagay k ap pase nan peyi an pa ba nou chans pou nou ta envesti lakay nou. Sa k pase yè swa la la, si se lakay mwen l te ye, l pa t ap rive m. Jan Bèto toujou di nou trè souvan, la pa lakay nou. An nou travay avèk limit. Aprè tout envestisman sa pou w vin yon bon maten w vin ou fèmen yon biznis pou tèt lide w di w. Men m konnen ke gon Bondye nan syèl la k ap gade e ou mèt tande sa w tande si nou mete vwa nou ansanm, si nou tout kanpe nou di non sa p ap pase fwa sa. Se pa Lawomat sèlman non li p ap pase. Li p ap pase Lamanjay. Li p ap pase Ayizan. Li p ap pase Joana Pikliz. Tout biznis ayisyen pou yo respekte yo. Paske chak grenn antreprenè ki la k fè yon envestisman, li gen yon kantite de anplwaye l ap peye chak kenzèn, gen yon kantite de fanmi k ap viv de li. So m panse ke sa se a respekte. M panse ke nou pa bezwen fè nou pase pou sa nou pa ye. Nou pa bezwen pran peyi paske peyi pa pou nou. Men omwen sa ti minimòm sa m panse nou merite l antanke antreprenè isi a. Ayisyen fwa sa kanpe. Pibliye l, pran link sa yo, voye ale. Mete l sou paj nou, voye l ba zanmi nou pou nou fè sa pa repete ankò. Pou nou fè sa sispann fèt paske li fèt twòp. Imigrasyon gen dwa travay si gen ilegalite. Men la a, yo p ap travay jan yo dwe travay la. Se imilyasyon la, se abi. So, an nou kanpe leve vwa nou ansanm pou nou di nou bouke. Gouvènman peyi a, nou bouke, nou menm ki etranje, nou deplase. Akoz de nou, nou pa ka nan peyi a. Akoz de sitiyasyon peyi a, nou pa ka la. Kote nou ye a, voye je gade nou paske nou bouke. Mwen se Jonathan Solano, se co-owner isi a. De toute façon, mwen eksperyans yè swa. Mwen se dominiken ayisyen de papa, de père dominicain et de mère haïtienne. La, mwen gen paspò dominiken mwen, m ap montre nou pati sa sèlman. Mwen gen, sa se idantite dominikèn mwen, sa se lisans mwen. Ok. E yè swa yo pran m. Ajan imigrasyon pran m menm, jis paske m pale kreyòl, yo di m ke non, tout bagay sa yo fo. Ok. Madanm mwen pote sa ba yo, avèk tout bagay, kòmsi tout bagay vwayaj mwen, tout sou vwayaj mwen, yo still di l fo. Yo menm di m fò m mache avèk ak de nesans mwen. E yo, lè l montre sa, yo di kote viza dominiken an, non paspò dominiken. Pou montre kijan bagay la ridikil. Non, fò m repete l, li ridikil, li ridikil. So, m pa konn kijan de moun yo met nan bagay sa yo. E, jan Carl di an, m panse ke bagay sa fòk li fini, fòk nou leve vwa pi wo, fòk nou mete tèt ansanm pou sa fini, se pa posib. La a, bagay la kòmanse rive trè lwen. Trè trè lwen, fòk nou pa fèmen bouch nou sou sa, fòk nou pa fèmen zye nou sou sa, paske la se two grav, two two grav, paske lè nou isi a la, nou peye enpo, nou peye tout bagay, e pa kòmsi m ta di nou vin la se, se la, se mande nou vin mande, ou konprann? Nou fè tout sa pou nou fè yo, nou fè tout bagay, ou konprann? So, nou legal la tout bagay, so, se pa posib. Donk, jan nou, jan e Carl t ap di an, Se pa la nou ta vin envesti lajan nou vre, nou te ka rive fè l Ayiti, mwen menm dènyèman m al avèk, m al Ayiti. Ayiti se yon peyi ki vyèj. Tèlman gen bagay pou ta fè Ayiti. M di gad, gad jan yon peyi gen bagay pou fè. Epi at the end of the day, pandan m fè 8 mwa Ayiti, m di gyèt, peyi a ban m yon lòt sansasyon tou, m pa ka fè yo vre. Paske m gon timoun kounye a, kijan m pral fè ke tèt mwen pa an plas, ke timoun mwen, èske yo ka kidnape l demen, èske yo ka kidnape m, èske yo ka kidnape madanm mwen? Ou konprann? Donk mwen di ke bon Ayiti, li poko pare pou sa. Malerezman. Se sa k fè Ayiti ap toujou ret vyèj, paske Ayiti poko pare. Donk gouvènman poko fè anyen pou nou vrèman. Ou konprann? Donk se nan sans sa ke fòk nou, fòk nou pale, fòk nou leve vwa nou, paske se pa posib, paske nou pa la, nou pa ilegal. Paske nou gen tout dwa nou, depi lè ou peye, ou mete viza sou bagay, ou peye enpo, ou peye tout bagay, ou gen tout dwa w nan peyi a. Ou konprann? Alevwa mwen menm ki se dominiken, de père dominicain, de mère haïtienne, gade kisan m pase. So, se pou m di w, si l ka pase m, ha, pa gon moun li p ap pase ankò. Ok? Menm konsil la pa epanye. Bon, m pa renmen di ankò. M ap pase Bertho, pwopriyetè de la Manjay. Bon, non pa m se Bertho, e tout moun konnen sou Bertho Bèl Plezi, sou non datis mwen. Donk mwen menm mwen reprezante Lamanjay ki isi an tou e Santiago. Lè m tande sa k rive an premye bagay m te nan biznis mwen epi m gen fèt ki t ap fèt nan biznis mwen, di ke m pa t gen lechwa se fè deplasman pou m kouri, m rele konsil lan, konsil lan di m li okouran, m di a. De tout lè fason, m kwè m rele konsil la nenpòt 4 a 5 fwa. M di konsil fò n fè yon bagay, fòk nou desann. Konsil lan di m li pa twò lwen, li menm l ap fè deplasman, mwen menm boum, m pran sekirite m, mwen desann. Mentnan, sa ki endiyen m nan tout sa k ap, ki fèt yè swa lan, se imilyasyon ke yo bay frè ak sè nou yo. E si m pa manti, still gen moun ki anndan toujou. Ya, gen moun, se sur. E. Se wikenn. Mwen menm, jan Carl sot di a, m toujou di Carl sa, nou pale souvan, souvan. Anpil moun pa konn sa, men nou pale souvan, nou pale ase souvan. E m toujou di Carl, ban m di w, e yon grenn bagay, fòk nou toujou dakò sou li. Ou wè le jou gon pwoblèm, y ap mete nou tout deyò. Ok? Ni Ayisyen, ni Domi, ni Lawomat, ni Lamanjay, si gon bagay k ap fèt, y ap mete nou deyò. Dayè mwen menm, mwen pa sèlman envesti nan restorasyon oubyen klèb nan Lamanjay, mwen gen byen anndan peyi a tou. Donk, mwen panse ke sa k rive a la, fò n voye yon siyal klè bay gouvènman ayisyen an tou, leve nen nou. Ok, paske mwen menm, mwen fè vi m Etazini, m te eseye al nan peyi m pou menm sa m ap fè a la pou m te ka fè l. Men ou konnen Ayiti kòman Ayiti ye deja, e ou limite nan yon pakèt bagay. Menm lè ou gen brenn, ou se yon jèn ki gen anpil brenn ki te ka fè yon pakèt bagay anndan peyi. Men nou konn kòman Ayiti a ye deja, si ou pa pitit entèl, whatever jan l te ye a. Anyway, se sa k mennen m la ki fè m vin envesti la. Sa, youn nan bagay ki te ban m plezi tou, se ke nou gen yon kominote bò isi an, m ka di ki vrèman sipòte e youn lòt. Ok, donk, lè m louvri lamanjay, kominote a te anbrase m menm jan Carl la. Nou tout, nou te fè youn. Paske mwen vin yon kote ke m pa konnen, m te jwenn Carl la. Donk, se tout anpil bagay ke nou wè ki lamanjay se Carl. M toujou rele l, m toujou mande l konsèy oubyen ban m yon kontak, rapid, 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 baton. Donk, lè yon bagay konsa rive, li afekte nou tout. Li afekte nou tout nan kominote a. E il fo ke mesaj sa, fwa sa li pase. Paske di Lawomat, di lamanjay, gen prèske yon milyon dola ki envesti la. Paske se pa yon mens afè. Donk, il fo ke menm jan gen Italyen, gen Dominiken, gen Chinwa, gen tout moun la, il fo ke yo respekte nou. Mwen konnen nou pa gen defans vrèman. Se pa paske konsil la la, m konnen konsil la, m ap big up li. Paske yè swa, si pou n te mouri la, nou t ap mouri la. Ok? Si pou machin te pase sou nou la, t ap pase sou nou la. Si pou te tire nou, yo t ap tire nou la. Li fè sa l te gen pou l fè a. Men ann al nan pi wo nivo a. Ok? Sa rete pou n gade kisa gouvènman li menm pral di nan sa. E kisa yo pral pale avèk gouvèneman dominiken an pou ke bagay sa pa repete ankò. Si nou vin la nou vin envesti, mwen m sot Ozetazini m vin envesti la. N ap vann nan tout peyi yo, vini vin envesti, nou gen plaj, nou gen tatatata, pa gen pwoblèm. M gen yo lakay mwen tou men se byen malere m pa ka fè yo lakay mwen. Men si m vin fè l la, il fo ke nou respekte m. Ok, jodi a se lawomat, demen se lamanjay. Nou pa janm konnen, men fòk li stope yon kote. Ok, donk se sa. Mèsi. Kesyon pa m, mwen se Don Samy pou Machann Zen Ayiti. E gen yon videyo k ap sikile, gen plizyè ti bout videyo k ap sikile sou entènèt la. Etanke konsil, gen anpil moun ki te etone paske yo wè konsil la, fason y ap trete l. Gen kesyon k ap mande, èske konsil la te nan yon pwogram ki t ap fèt nan klèb la, oubyen se pandan l tande, kòm nou te gentan di sa, m oblije poze kesyon an pou Ayisyen yo, pandan l tande sa k ap pase nan Lawomat la, li debake pou l vin pote èd li, epi swit avèk fason l ap di jan y ap trete Ayisyen yo pa bon, epi sa pase konsa, yo bouskile l, menm zam te rale. Èske w ka plis. Le moman m ap rive, se le moman misye la se migrasyon te la lontan. Tout lè y ap rele m nan, yo gentan te nan operasyon. Lè m rive la, se ale machin nan pral ale. E mwen m kouri pake machin nan la, m vini devan, m di misye kanpe. Lè m wè misye sòti pou l ale, m di misye ebyen m lè l vin frape m. E Bèto vin bò kote m nan, Bèto di mwen tire nou ansanm. Kounye a gon polisye ki te sou bò goch nou, epi misye vini pou l rale m devan bò machin nan. M voye men m, m retire men m nan men misye. Epi kounye a misye fè katap. Misye di m li konprann, pale avèk Ayisyen yo, di yo kalme yo, ann ale nan kaltèl la, ann ale rezoud sa ansanm. Efektivman, nou te ale, nou rive, mwen te fè lide m ale a machin pa m nan dèyè yo. Men m pa vle yo tou pran sa tou kòm yon pretèks, paske ou wè valè pretèks yo gentan ap pran la, yo gentan ap di yo jwenn yon gwoup mafya e ke mwen menm m t al entèdi operasyon etsetera ke yo t ap fè. Mwen di non, mwen di kolonèl la, m p ap monte machin pa m non, m ap monte nan machin pa w la, paske Ayisyen m yo ladan l tou. Misye di pa gen pwoblèm, mwen monte machin misye a, mwen antre an lòt bò a. Evidaman, nou pa rive libere tout moun, men nou jwenn liberasyon pi fò nan moun yo ki te anndan an. Donk, videyo yo, alò sa k rive se ke, paske anpil nan moun ki ap pataje videyo yo, se Ayisyen parèy nou yo ye. E m panse Ayisyen parèy nou tou, nou gen de bagay nou bezwen fè sou tèt nou, kòm pèp, kòm yon sèl, ok, paske m pa kwè moun yo ta ka imajine ke, ann di pa egzanp m te nan Lawomat la, m t ap manje oubyen m t ap bwè yon byè, e ki pwoblèm ki genyen ke m t ap bwè yon byè oubyen ke m t ap manje nan Lawomat? Nou wè, se pou nou wè ke Dominiken ap vyole dwa Ayisyen. Se sa pou nou konnen. Se pou nou gade Dominiken tèlman ap vyole dwa Ayisyen yon kote rasis, menm yon Dominiken menm jan ansanm avèk tout dokiman l kòm Dominiken, paske misye pale kreyòl, y al avè l tou. Yon nèg ki gen paspò ameriken nan men l, paske l pale kreyòl, li se Ayisyen, y al avè l tou. Sa se sou yo pou nou ensiste, pa ensiste sou ti bagay yo, e se sa ap fè nou, y ap detounen nou sou lesansyèl, epi n ap rete nan detay, epi y ap kontinye fè nou sa. E m byen kontan Carl pran inisyativ sa, m byen kontan Bertho rete ansanm avèk nou, m byen kontan Solano denonse sa. Paske chak tan bagay sa yo fèt, pa gen moun ki di anyen. Mwen menm mwen dakò vin la, pe enpòt, bon menm si gouvènman lakay mwen kont, bon mwen menm mwen pa dakò ke yo fè mwen bagay sa yo. Provenal ni Solano.